yo pou men pou mennen nan kay la. Ou pale twòp nan tèt mwen, ann ale. Men ok, m ka fè chwa lè w panse se sèl li menm la, w gade w oblije. Lizyè kisa? Eh! Sa w sezi konsa? Li fè m kontan. Kòman w ye la, babe? M fatige, m pa anfòm. Ou konnen bout lekòl sa yo pa janm pa bay moun yon pakèt devwa. Pou jan w bèl la w ap di m ou pa anfòm? Ou konnen lekòl la fatige m. Ou pa bezwen di. Se domaj, kè m vrèman fè m mal pou ou. Men ou konnen, ou oblije. Sa w ta bay la? Pa di m se kay kèk pou ta bay la non. Mezanmi babe, pa di sa. Vi pou m ta bay lakay li, ou deja konn pa lòt ke ou menm. M konprann. Bonswa Faby. Bonswa James. Kòman w ye? Mwen byen. E sèten ke m wè w byen e m santi ke w trè byen. Bon, pou m byen di w, se Bondye ki voye w sou wout lan la, paske m t ap vini anlè a, imedyatman ke m wè w ap vini anba a, m tou kanpe la paske m di w pa ka pa pase la menm. E sensèman Faby, pou m ale dwat e pou m di w tou, ou sonje premye fwa ke m te wè w lan? Premye jou ke m te kwaze w sou wout mwen. M ka di w prèske menm dòmi m pa ka dòmi tèlman m ap panse ansanm avè w. E jou sa l s on jou inoubliyab pou mwen paske m te fenk kwaze yon prensès sou wout mwen. Brèf, chak kon m dòmi, se kòmsi se ou menm m toujou wè devan kabann mwen. Pa manti w bay. Si m ta di se manti, brèf, ou ka pa kwè m, men alò Faby se verite pi. E sa fè longtan ke m t ap chèche yon prensès, yon moun pou m te fè vi m. Men m te fikse zye m pasi pala, m potko wè moun pou m te ofri kè m nan. Men depi lè zye m te tonbe sou ou, m di wi, sa se moun pa m nan m vle ofri kè m. E m te pwomèt kè m yon bagay. M te di l konsa, m anvi fè l kado yon prensès. M potko janm ka wè l. Men depi lè zye m tonbe sou ou a, m di kè m m ap fè l chwa, m ap fè l kado prensès sa. Alò, se pwomès, silvouplè. Alò, ou ka nye m, men pa nye kè m, paske m te toujou anvi fè kè m kado yon bagay. Jisteman, kounye a, m anvi fè l kado a. M espere ke ou pa fè m wont, silteplè. E jis ke, wi, paske m te pwomèt kè m bagay lan, m oblije fè kè m favè an. Ou anvi fè kè w plezi. Ya, paske se li, m te pwomèt li, m di l m ap fè l kado yon prensès, e sensèman ke m ap fè l kado yon prensès. Ok. E m jisteman vle yon opòtinite nan men w, jis m anvi posede yon moun tankou w, paske wayòm mwen an vid, li bezwen yon prensès, e o debi ke m t ap chèche, m pa t janm ka wè, men lè zye m te tonbe sou ou, mwen wè ke ou menm ou ka fè prensès mwen an, ou ka moun ke m bezwen an. Ou kwè sa, ou kwè wayòm nan vid? Wi, wayòm mwen trè vid. E si l pral kouble, konn se ou menm sèl ki pral kouble l. Ok. E sèten ke m panse ke l ap kouble. M pa konnen, èske w ap ka ban m yon opòtinite jis pou m gen yon moun tankou w? Oh! Sè kòman w ye la? M anfòm wi, ou menm? Ah, m plis ke anfòm. Ou wè la, tèlman m plis ke anfòm, m pa konnen menm. Se Bondye ki voye m vin avè w la. Sa gen? Hein? Sa gen? Ou pa konn koze sa? Sa li ye? Di m non. Hey! Ou pa nan mond lan. Ou pa nan katye a kèk jou? M nan katye a, men m pa konn poukisa w di sa. Kot ti sè w la? Li pa di w anyen? Non, li pa di m anyen non. Ou pa poze l kesyon tou? Bon, m pa mande l tout sa yo. Kisa l genyen? Adje, tifi oo. Hum. Men sa k pase, di m non. Si tout fwa w wè m ou kanpe m, se yon bagay ou vle di m, di m ni. Bon, m vle di w yon bagay, ou pa gen kèk ti kòb sou ou? Sa vle di e pou kòb pou di m ni? Non, gen de bagay lè w bay lagon nan estomak yon moun, moun nan dwe peye w wi. Bagay yo pa fèt gratis ni kredi non. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt di m ni, aprè sa mwen menm m a pral chèche kòb la lakay la pou m ba ou. Hey, ou wè sa m ap di w la, m p ap di w li fò non. Sa w konnen k pase? Hey, pitit, ti sè w la, ou konn ak kiyès m wè avan yè ap sikre anba bannann nan? Ti jenòm ki rete pi wo a la, pitit Katerin nan. De ki ti jenòm w ap pale? Ti jenòm ki p ap leve lwa lejè a, k ap mache kouche tout jenn fanm nan katye a. Ban m di w yon bagay. Bon, m menm tande yon son, si w pa menm veye w l ap kouche w. Atansyon! Èske se tripotay w ap fè oubyen se bagay serye w ap pale a la? M p ap janm fè yon bagay konsa. Ou wè tripotay mache nan vizaj mwen? Li pa make nan vizaj ou, men se sa m ap mande w paske ou pa ka annik rete konsa pou w ap fè yon koze sou ti sè m nan konsa. On koze m fè? Se pa fòt ou, se pa fòt ou. Si li te vin avèk gwòs pote ba ou, lè w ap vin konsa, e lè sa w ta ii. Kote w jwenn pawòl sa? Hein? Kote w jwenn? Paske mwen ak de nan wè m. Ou si sa? Ou vle foto? Wi. Paske mwen menm, m pa pral pran anyen Ok, pwèl. m pa gen foto kounye a, men m ap fè foto pou ou. Tande? Ou serye nan sa w ap di a? Ban m di w byen. Ou wè si m ta, si m ta. On bèl timoun tankou ti sè w la. Hein? Se ti pitit doktè a anba a. Apre sa baby, di m non kisa w jere depi maten? Apa de lekòl ou t ale a. Bon, manje, manje yon ti kal. M konn sa. Chak fwa m toujou ap di w sa. M toujou di w fè de efò avan e lekòl pou w manje. Chak jou mwen pwòp nan kou ansanm avè w nan telefòn. Ah, m manje, men ou konnen m te gen egzamen. Egzamen an te fatige m, fò m te etidye. Cheri, men fòk ou manje, fòk ou bwè avan w al fè bèy sa yo. Ok, ok, sa p ap repwoche ankò, m ap fè yo. Pwomèt mwen sa? Avèk tout kè w? Wi. Ou konn n ap gen pwoblèm sèl pou sa? Nou p ap gen pwoblèm. Ann ale non, m gen egzamen nan jou yo, fò m al etidye. E vre. An pasan cheri, m pa konn sa k pase, m wè gen yon bagay lakay ou ke m te jwenn oparavan, pou le moman ke m wè li pa menm ankò. M pa konn sa k pase, m pa konn èske se egzamen ke w genyen, oubyen bagay yo k twòp nan tèt ou, paske m wè pa gen menm konpòtman lakay ou ankò. A cheri pa gen anyen, ou konnen lè se lekòl m te lekòl avè lè mwen nan inivèsite se pa menm bagay. Sa vle di bagay yo vin yon ti jan twòp nan menm, si m pa tal m konnen yon jou m ap fini nan inivèsite a. M panse w ap jwenn tout tan m nan. Wi m konn sa, men met nan tèt ou, lè n te a distans avèk kounye a pa menm, paske lè n te a distans ou te ban m tout sa ke m merite, an nou di, men pou le moman m wè nou yon sèl kote gen de bagay ke m wè w ap neglije. Pawòl ou yo bèl wi, men pou di yo sensè. E bon m ka, sa ka rive ke ou konn tande yo deja men ou vin pa kwè men kanmenm m ka di w yo sensè e yo doub sensè. Ok. Waw poukisa w oblije fè sa? Kisa? E chak fwa ke ou souri se kòmsi ou mete lanati yon lòt jan. Waw poukisa w oblije fè sa pa fè sa. Woy. Ou konnen a chak fwa ke ou souri menm anj nan syèl la souri paske Bondye wè moun li te voye vin fè travay li sou latè a, anj lan fè travay li. Ou pap ka manje m non James. Ooh m pap manje w men sinon map kenbe w pou m sere w pito paske m vle sere w yon kote ke ou pap janm ka ale e sèten wap santi w alèz byen sur sèlman m jis vle pou banm yon opòtinite senpleman. M panse ke nou toujou pale nan telefòn, toujou ekri pafwa lè m gen tan, sitou lè m pa al lekòl. Men pou m ba w tan James, m pa kwè l ap posib pou kounya ok. Sa mande anpil refleksyon. Bon, petèt wi, m kan m panse ke sa mande anpil refleksyon, men Faby fòk ou konnen ke m pa ta renmen opòtinite a ale, alò ou deja konnen ke kè m gentan fè chwa de ou menm. M pa ta renmen yon ti espas vid pase jisteman pou m pèdi yon moun tankou w. M di w yon bagay, se kè w chwazi, pa vre? Yeah. Kè w chwazi m panse, kè w chwazi m li ka gen pasyans pou l tann mwen tou. Wi, gen pasyans pou tann ou, se sa ki enpòtan. Men sèke lesansyèl la m pa ta vle se yon lòt moun ki pou jwenn opòtinite a. E sa k fè m pa vle kite espas vid la. Ou wè si m te ka kenbe w, m kwoke w, m ta kwoke w men m pa t kite yon espas pase jisteman pou yon lòt moun pa jwenn opòtinite a. Paske anj tankou w yo difisil pou yo pase sou wout sa yo. Anj tankou w yo difisil pou yo vin sou tè. Alò kòm Bondye voye w vin ranpli yon misyon sou tè a ki se vin chèche m, kanmenm ou deja bò kote m. Alò m panse ke n ap moute ansanm. Ok. Men antoulèka, m ap reflechi pou mwen. W ap reflechi? Ahan. Di m non. Sa vle di, bon ou gentan di m tripotay, poukisa ou oblije konnen toujou? Bon mwen menm m vle konnen pawòl la nan bon sous paske mwen menm fòk mwen pran enfòmasyon pou m konnen èske se verite. Ok, ban m di w. Ou wè piti, ti sè w la, se pitit doktè anba a ki ta dwe mennaj di moun sa, lè sa l ap nan men yon timoun de fami, bagay sa yo, se yon ti tèt fè mal, m panse ke li ka konnen yon Egzakteman, se ou k ap pale. Kolon sonn sou w epi bon medikaman. Konnya ou lage twò lib, e sa menm, ou lage twò lib. Ou wè avèk ti jènòm sèlman pise nan kabann ki pap leve lou, ki pap leve lejè. Ou kwè nan sa w di m nan? Madanm, m pa. Sèlman ban m koze a nan bon, nan bon mamit wi pou m konn kisa pou m fè. M pa wè manje nan men w, ni ou poko peye m. M pa wè poukisa m te ka ba w manti konsa. Non, sa ka rive se kòb ou bezwen paske ou lonmen nan kòb. La? Non, bon, m te jis mande kòb la, men pa paske m bezwen. Men se mwen menm m ap pran. Madanm, ban m di w byen. Ou wè zòn nan, se mwen ki gen kontwòl zòn nan. Se mwen ki vakabon zòn nan. Kilè w ap fè m kenbe? Sa vle di, poze w. Ou pa benyen, ou pa benyen, ou mèt poze w. M di w sa se mwen ki vakabon zòn nan. Sa vle di, m gen kontwòl zòn nan. Antèn an m pi wo nan zòn nan. E ou wè si tout fwa Ou pa kwè nan sa m ap di w la, ou mèt poze w, m ap koupe sou ou. Bon, sa k bèl la ankò, ou pa konnen, pitit, kòman dam nan rele a menm? M pa sonje non, non, ti patnè ki gen pil bagay bab, bagay sa yo konsa. M pa sonje non misye. M sonje non misye, non manman l m pa sonje. Kòman, ah, petèt ou ka pa sonje misye, wi, James. James. Men cheri m lekòl, ou genlè bliye si m lekòl. M lekòl epi m nan kay, men gen bagay w ap on ti jan manke jwenn tou. Pran men ansanm avè m bby. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Ebyen ok n ale. Ebyen, m espere ke li pa pran anpil tan e li pa pran anpil jou tou, silteplè. Non, James. Ok. E m pa konnen si w gen akonpanyan oubyen kèlkonk m ta akonpanye w sou wout ou? Pa gen pwoblèm. Ah, ok. E kèt, chak kou m ap mache ansanm avè w oubyen ap fwote bò kote w fè m santi m yon lòt jan. M pa ta imajine kijan ke pou m ta gen ou menm bò kote m. M pa ka tann ankò kilè pou m gen yon moun tankou w bò kote m. Pasyans, James. Paske fwote, oh shit, poukisa po w swa konsa? Damn, sèlman fwote l fwote bò kote m, li gentan fè m santi yon lòt sansasyon. M pa ta bezwen di w, waw, kèt. Ka manje m non. Antouka Faby, brèf, m pa vle detounen w sou wout ou. E m pa konnen si w gen lòt aktivite, m ap mete w la, epi m panse ke n ap kwaze ankò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Damn. Poukisa men w oblije swa konsa, Faby? Antouka, James, ou gen bagay nan men w. Ap jere l byen. E, kòman, ah. Ti nèg la rele Dave. Jozafa. Non, pa Dave ti nèg la rele. Non, rele James. Ti nèg Jozafa. Jozafa, pitit Jozafa. Ou rekonèt li byen byen? Wi, m konnen. Ou pa konn zen toujou. Se afè w ap di, w ap di m tripotay, e pa tripotay m tripotay madanm. Se paske m konn koze yo nan ti mamit. En, sa k gen ankò? Ou pa konn kite lekòl pou yo okipe yon fanm? Bon, ou kote w jwenn koze sa? Sa vle di sous koze yo nan men w yo ye? Mwen m pa ka, m pa ka konprann sa w ap di m nan. Èske se. James kite lekòl pou pouse mennaj li lekòl. Men ni frenk. Kounye a la ti sè w la menm jwenn l ap kostiye avè anba, anba bannann avèk ti jenòm k ap, ki p ap leve, li p ap leve lejè a. Ti nèg wo, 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 ou konn wè ki tankou eskelèt, tankou se zòm de bwa k ap mache konsa. M konnen. Ok, ban m di w. W ap konnen apre. Lè li pote yon gwòs ba ou kounye a la. M ap woule avè w. Ti pitit sa. Li fè 9 mwa nan vant ti sè w la, l ap pi wo pase yon pye bannann. Tèlman nèg sa wo, wi, li konn se manti. Ou konn jwenn bagay sa yo? M ap woule avè w. M pa bezwen woule a madanm. Poukisa ou pa M ap kouche avè w, m ap kouche avè w. Oh, kòman sa? Mwen menm m ta kouche avè w? De ki kouche w ap pale la? M ap peye w. Ah, ou di w ap woule m. Sèlman, se pou m peye w. Ou di w ap woule avè m. M panse kouche w ap kouche avè m, madanm. Pou m peye w, fòk ou ban m bagay la nan bon mamit, mwen menm pou m konn sa pou m fè. Si se, si se. Madanm, m ba w pawòl la pou w ta gentan kòmanse peye m. Non, ret tann. Sa vle di, m pa konn wè ou achte chat nan sak. Kidonk, mwen menm m ap tann. Sa vle di, yon chat nan sak m vin vann. Wi, paske m poko wè verite a, fòk mwen wè verite a. Verite a, mwen menm. Trè byento w ap jwenn verite a. Ok. Men fò w peye m avan m jwenn verite a. Ou konnen m pa chè pou sa. Si se pou m jwenn verite a, m ap bay tout, tout mwen menm.